Ou al lekòl, lè w fini lekòl ou, ou al aprann yon metye. Ou lisansye, epi w chita w ap tann Leta, ou chita w ap tann sektè prive pou ba w travay. Ou pa ka reflechi yon bagay, ou pa ka kreye yon aktivite pou w retire, pou w bay tèt ou yon stabilite ekonomik. Ou gen minimòm nan. Sa ki pi difisil, m panse, se lekòl. Lekòl difisil anpil e sitou nou konnen leve chak maten, bon, li difisil pou kèk moun, li pa difisil pou kèk moun, sa depan de moun nan. E leve chak maten, ou konprann, ou fin pran tout eksperyans sa yo, aprè sa pou al nan inivèsite, ou pran eksperyans, ou pran konesans, ou gon minimòm kanmenm, minimòm ki ka pèmèt ou, e si w pa jwenn, si leta ba w do, pou kreye yon aktivite. Bon moun ki pa gen eksperyans ke sa nou genyen, anpil moun, sitou sektè enfòmèl la, yo menm yo chèche yon bagay. Moun, pifò moun ki nan sektè enfòmèl la, se moun ki pa gen eksperyans e lekòl. M pa di tout, m di pifò. Se moun ki pa gen eksperyans lekòl. Yo al vann pistach, yo vann dlo glase, yo vann, yo netwaye soulye, epi ki bay yo yon endepandans. Nou menm, nou gen yon konplèks, lè nou fin lekòl, n ap tann pou n jwenn yon djòb, yon gwo djòb nan leta. N ap tann pou nou jwenn yon gwo djòb nan yon konpayi prive. Ki vin fè nou gon konplèks, nou gon konplèks, nou chita dèyè konplèks sa, konplèks sa anpil nan fwa echwe nou pandan tout rès vi nou. Paske li pa vle nou, li pa vle nou al fè de seri de travay. E se nou menm, se moun nan pami nou e nou menm menm ki vin bay de seri de moun ka pral fè nenpòt bagay pou l al jwenn yon djòb nan leta. Paske l ap tann yon zanmi l bon ki pou jwenn yon zanmi l bon ki pou ba l yon bon djòb nan pòs leta. Se moun parèy nou. Pou ki sa k fè w pa ka reflechi pou kreye yon bagay pou fè, en? Alòske ou gentan fini lekòl, ou al nan inivèsite, come on! Ou gon minimòm. Kreye yon bagay. Tèt chaje.